Ou mèt lanse. Bonjou, bonswa zanmi entènot. Ebyen, jodi a se jedi 30 me 2024. E nou sonje te gen yon VIP ki se Roseline Nora ki te bay 12 pèl pou KPL. Nou te vin ak 7 pèl akoz de pwoblèm e lapli, nou pa t ka vin ak rès pèl yo. E jodi a la, nou vin ak rès 5 yo la, n ap remèt enjenyè Claude. Enjenyè Claude, kisa w ap di? Byen, alò, mwen ap remèsye Roseline Nora, tankou jan w di l lan. Se pa premye fwa m tande non an, pou sipò ke li ap bay pou peyi a, n ap di l byen, e kenbe la, pa lage, toujou rete nan menm devouman an, malgre ke nan moman nou ye la, nou twouve n nan yon sitiyasyon de kawo, daspè negatif, pou ke nou wè sa n te kapab fè ansanm avèk kaptaj lan. E kisa sa vle di? Se paske e nan moman la nou gen pwoblèm pèl eksklavatris, nou bezwen yon bako pou ke nou kapab fè yon dekapaj lan, pou ke nou te kapab avanse pi rapid ansanm avèk travay lan. E m kwè nan sa. Madam Roseline, kenbe la, pa lage, enjenyè Claude pran nòt, komite KPR a pran nòt, e tout timoun, tout moun sa yo nou wè k ap travay la pran nòt, nou di w mèsi pou èd ou, pou sipò w. Mèsi bokou. Wi, enjenyè Claude, ou konnen, nou te bay 7 deja, nou vin ak 5. E ki pwoblèm nou gen la a, e kisa nou t ap gen bezwen tou pou si moun yo ta renmen bay èd toujou? Byen, alò, ti tankou jan m sot di l lan, nan moman yo la, KPR bloke pou kòb ansanm avèk materyèl. KPR bloke pou kòb avèk materyèl. Nou bezwen bako la a lwe. Nou bezwen pèl pou nou lwe. Alò travay nou t ap bezwen pou nou fè avèk pèl la, yon jounen n ap oke. Nou wè espas sa n ap gade la, nan pral fouye 3 mèt 80 ladan. Nan espas sa la, nan pral fouye pi laj wi, 2 mèt 20 ladan. Apre sa, n ap bezwen yon bako ki pou ede nou, pou nou kapab fin acheve sa. Ou wè nivèlman ki ap fèt avèk men la, si nou te gen yon bako, bako a t ap tou pase, li fini l. Ò, mesye yo deja nan 3, 4 jou ladan. Kounye a, imajine w si nou te genyen yon materyèl, sa ta pral pèmèt li ede nou, nou avanse. Pou nou kapab lwe yon bako, m kwè ke se 1000 dola, oubyen yon pri konsa. Si yon Ayisyen de bòn volonte vle pou nou demare travay KPR a, e nou konnen ke ekip lan travay rapid, e yo kapab sipòte nou, ede nou, yo kapab rele manm komite yo nan 42 76 45 82, 42 76 45 82, Agwonòm Jonathan. Oubyen yo kapab rele nan 35 65 35 65 50 62, 35 65 50 62, si e sèlman si yon moun vle pote kole pou nou kapab jwenn yon pèl ansanm avèk yon bako a lwe pou ke nou kapab demare travay sa. Paske nou gentan gen yon kantite de siman, nou gen yon kantite de fè, nou gen yon kantite de gravye, yon kantite de sab, nou gen yon kantite de 2 pa 4 plywood, nou gen klou, nou gen fil aligatire. Se sèlman kisa k rèste nou? De gwo bagay mwen di nou bezwen. Nou bloke pou materyèl ansanm avèk lajan. Paske si nou gen lajan, nou bezwen 200 mèt lineyè de ranblè pou nou kapab fè tout atè a, pou nou poli l, oke, m kwè ke n ap kapab achte l. Lè nou di 200 mèt lineyè a, li pase de 13 a 14 kamyon de ranblè. Mèsi. Ok, enjenyè, si toutfwa nou jwenn sa ke yo mande yo, konbyen tan travay sa li menm li kapab dire? Monchè, se yon bagay depi lontan ke mwen t ap di nou, depi vyèy dat. Depi m jwenn materyèl, materyo, epi resous imèn mwen an anfòm, nan 4 mwa m ap fini bagay, n ap fini bagay kanal sa. Nan yon mwa n ap fini isi a la. Kote nou ye la, depi yo ban nou materyèl, nou jwenn materyo, nou ap fini tèt kanal la, la, la nan yon mwa, epi dan lansanb, tout kantite blòk nou bezwen yo, nan 3 mwa m ap fini l, plis mwa sa fè 4 mwa, epi nou fini avèk bagay KPR sa. E m fè tèt mwen konfyans n ap kapab. Paske pi fò travay yo, se an blòk nan pral fè yo. Sèlman bò kote pa m, nou gen 350 moun n ap prepare ki pral ap poze blòk, k pral ap krepi nan 4 mwa nou sipoze fini. Si nou kwè nan sa e n fè tèt nou konfyans pou nou fè l, menm jan nou konn trete, n ap tounen trete yo ankò pou nou avanse. E aprè ke ou soti nan KPR, e lè ke nou menm nou fin reyalize travay sa yo a, ki kote ou konte ale al bay sipò? A men non, mwen tout kote. Èske ou pa wè m Pòdepè? Èske ou pa wè m Basen Ble? Men ou stab nan KPR. Se di aprè ou soti nan KPR kounye a, kote ou pral jere? Non, alò, men kisa ki genyen? Nan nivo nou ye nan travay sa la, mwen sipoze stab. Otomatikman, Mwen soti anba nan dlo a la, se yon travay m gentan di ki prèske sanse reyalize. Sa vle di se batay sa m ap bat pou m fè, pou ke si gen lapli, pou m pa pè. Sa vle di se pou sa m ap goumen la pou ke m sòti la. Sòti la sa vle di kisa? Fini radye, kòmanse vwal yo, epi lage tout moun nan travay. Bòs yo anfòm, ekip teknik la anfòm, epi pou n avanse paske mwen menm se yon, kòman m te ka, yon misyonè m ye pou peyi an. E bon, ban m ba w yon ti bagay. Le 4 la, m kwè ke m apral fè yon semèn deyò. N aprale nan lòt travay, nan lòt zòn, pou nou al ede moun yo. Lè n parèt, nou wè sa mwen fè. Pou nou ka avanse, se yon peyi ki malad, n ap bat pou nou kapab trete l. Malgre nou wè sante a pa bon enjenyè nou ap travay. Kote motivasyon sa soti menm? Non, sa se yon motivasyon mwen te deja di nou ki natirèl lakay mwen. E w ap wè, menm lakay agwonòm Jonathan, w ap wè l konsa. Sa vle di nou renmen moun, nou renmen peyi nou, e m konnen ke nou pa gen peyi de rezèv. Nou gon sèl peyi, pa gon Ayisyen ki gen lòt peyi de rezèv. Nou tout gon sèl peyi ki rele Ayiti. Gade, ban m di w, si nou tout pa te gon sèl peyi de rezèv ki rele Ayiti, an nou fè yon ti kalkil tou piti de madam Edith Blin, pa rapò a tout sa l ap fè, a tout moun ki ap plante, yo rele l manman peyizan yo, ki enterè li ta pral gen pou l ap depanse konsa pou Ayisyen yo? Ebyen, se paske, tande, san Desalin nan ap sikile nan venn li. Otomatikman, w se Ayisyen, mwen se Ayisyen, li se Ayisyen, yo se Ayisyen, an nou mete tèt nou ansanm epi pou nou gen yon lòt peyi. M kwè nan sa. Wi, enjenyè, n ap pran tout pèl yo. Ebyen, mèsi bokou. Èske nou pa make yon mo? Wi, yo te di pou nou mete yon ti bagay ladan. Kisa n ap mete ladan? Pou yon ti mete, R. Non, flite yon ti bagay nan tèt la pou ka idantifye sèlman. Olex, vin pran. Ayiti Cheri, nou nan kanal la wi. N ap frape nan de. Wi, n ap frape wi. Bon, nou te gen dèyè dwa kamera e Mavenchon Kado Romwe, moun w ap gade a se Islè Viza epi Kafa 18 la. Ebyen, nimewo kapab kontakte m se 42 86 28 56 98. 40 20 65 73. N ap pran mèt pèl yo, nou te bay 7, se te 12 madam Rosemary te voye. Kounya nou remèt 5 yo jodi a. Pataje. Bon, sa m ap di tout moun k ap kontinye sipòte, kontinye sipòte. Ebyen, mèsi anpil. Pataje videyo a pou l kapab rive pi lwen. Epi wè videyo sa yo se pataje. Epi pote sipò pou kanal la, jan enjenyè Claude di l la, pou travay yo avanse. Paske l di nan 4 mwa, depi l jwenn tout sa ke l bezwen, travay sa ap fini. Mèsi tout moun, pataje videyo. Kesyon aprese w apèl Etone. Nou mèt pase pou lwen. Epi ajoute non Rosinora nan lis moun ki bay sipò. Epi nou menm medya yo, n ap kontinye pote sa moun yo bay pou kanal KPK. Menm jan nou fè l pou KPK. Ok. Ok, bòs yo nan poz la, yo pral manje, ok. E yo t ap travay nan espas la, e yo nan poz la. E pa ezite pataje, like, kòmante, e rete veyatif ansanm avèk nou, ok. Kontinye sipòte tout moun ki gen pou sipòte, ok. La, e yo nan poz, yo menm yo pral deplase pou ke yo kapab al manje, y ap travèse. Ok, la nou malfeti, jan ke nou konnen lan, nou sot bay èd nou. Ok, nou sot bay èd nou, fè sa k devan de nou. Yo kapab bay èd nou pou ke yo menm yo kapab kontinye e travay, nou remèt pèl e nou menm kado pou mwen, Tafa pou mwen 18, e Wisler Desire, nou menm nou te deside parèt nan malfeti jodi an pou nou t al bay pèl. Pandan ke yo nan poz la, n ap pran poz pou nou kapab reprann travay talè. Ok, se konsa sa li menm li ye. Yo pral manje, kontinye pataje, like, kòmante, kontinye rete ansanm avèk nou. Pataje, like, kòmante, yon lòt fwa ankò, n ap reprann pou yon lòt videyo. Deja, mèsi tout moun.